Bonjou, bonswa. Jodi a nou sou chanèl Allman France Promo, kote ke jodi a nou pral pale ansanm avè w de tou sa k pase Christie ansanm avèk Fedna. Nan tou sa k ap pase nan semèn nan la, ebyen ta sanble fè konnen ke Christie li menm li arive trèt Fedna, men anpil moun ap poze kesyon, yo poko janm konnen sa k pase vrèman. Anpil bagay ap pase sou YouTube la la, ebyen yo ta fè konnen ke Christie li menm li arive trèt Fedna, men anpil moun pa janm konnen pou ki rezon e pou ki bi Christie li menm li trèt Fedna. Anpil moun konnen ke Christie se yon bèl aktris ayisyèn ki jwe nan plizyè fim avèk feyiton deja espesyalman ansanm avèk MK. Ebyen nan dènye moman yo la, nou wè Christie se avèk Fedna li te plis atache, ebyen gen anpil bagay ki tap pase nou pa janm konnen e Christie li menm li te anba vant Fedna, men Fedna li menm li pat janm konnen poukisa. Pa bliye Christie li menm li se bon zanmi Jenny Queen men anpil moun pat janm konnen poukisa Christie li menm li te arive zanmi Fedna. Si w poko abòne a chanèl nou an, n ap mande w abòne a chanèl la kounya paske nou gen anpil bèl bagay nou pral pataje ansanm avè w nan pou w kapab pa rate yo. Nan semèn ki sot pase a la, nou konnen lè gran sineyas aktè ayisyen yo te rekonèt pi bon e pi bòn aktris ayisyen k ap fè yon bèl travay nan moman an. Jan n ap gade nan foto a la, nou konnen gran aktè sa yo ki valè mèvèy ke yo fè nan mond sinema ayisyèn nan deja. Ebyen, yo te resevwa mesye dam sa yo pou yo te kapab onore yo pou bèl travay ke y ap fè nan mond sinema ayisyèn nan. Ebyen, sa pa t pase 3 jou aprè, ebyen te gon bagay ki te vin pase, yo ta fè konnen ke Christie li trèt Fedna, men anpil kesyon t ap poze, pa t gen moun ki te konnen vrèman poukisa yon bagay konsa te rive. E mwen menm, pandan m ap pale ansanm avè w la, m pa t janm konnen si 2 moun sa yo se te vrèman bon zanmi yo te ye, men daprè rechèch ke m fè, mwen vin wè ke 2 moun yo se te zanmi yo te ye, men nou pa t janm konnen si yon bagay konsa te ka rive jiske la. Poukisa se mwen? Poukisa se li? Poukisa se mwen? Poukisa se li? Poukisa se Fedna ki toujou ap kriye, ki pa janm ka jwenn yon bon moun nan vi l ki pou kapab renmen l, ki kapab ede l avanse nan tout sa l ap fè? Poukisa moun li toujou ouvè kè l ba yo a, se yo menm ki toujou trayi l aprè? Gen anpil moun ki fè move rèv pou Fedna paske yo wè Fedna nan yon move pant, ke yon jou Fedna ka mouri men nou konnen Bondye pap janm kite aktris la mouri paske li gen yon bèl travay lap fè pou atis pou pèp ayisyen an ke nou poko ka pèdi aktris la. Konsèy pam map voye bay aktris la fòl fè anpil pridan avèk moun lap antreprann lakay li yo paske nou konnen kòman bagay yo ye nan peyi dayiti. Li ta fè konnen Fedna te gen yon live ke li ta pral fè ebyen li pat fè live la ankò men Christie li menm li te la avèk Fedna ebyen li ta pre anrejistre tout mesaj tout bagay pou li te kapab voye bay Ricardo Nelson. E gen anpil kesyon kap poze poukisa Christie li menm li arive fè sa, poukisa li pran tout mesaj yo li voye yo bay Ricardo Nelson. Pandan ke Ricardo Nelson li menm li pa ansanm avèk Fedna ankò men pa bliye Ricardo Nelson li gen 2 pitit ansanm avèk Fedna, poukisa Christie li menm li oblije foure pye l byen fon nan bagay moun yo konsa. E nan yon lòt pòs ankò Christie sot fè, li di konsa ke li pat janm zanmi avèk Fedna, pandansetan 2 moun sa yo, yo mete ansanm, yo manje ansanm, yo tout kote ansanm. Daprè ou menm bay opinyon poukisa Christie li menm li arive trèt Fedna èske nou panse Fedna li menm li merite sa Christie fèl la? Nan yon lòt pòs ankò Christie fè li di konsa li pa koupab e sil pa koupab enben nan kiyès nan moun yo ki koupab e poukisa li menm li arive fè yon tèl bagay konsa? Daprè tout sak pase Fedna li menm li pa janm di anyen, pa gen moun ki janm konnen poukisa e kisa Fedna li menm ki reyaksyon Fedna li fè aprè Christie fè gwòsè deklarasyon sa li di konsa ke Fedna li pat janm zanmi avèk Fedna vre. Pandansetan 2 moun yo toujou ansanm, toujou soti ansanm, toujou soti nan tounaj ansanm. Kisa nou panse bay presizyon nou nan tout sak pase yo. M ap mande nou pou nou toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la, paske depi yon bagay k ap pase nan mond sinema ayisyèn nan antre aktè aktris nou yo, enben Allman Fast Promo la pou l pote l ba nou nan bon ti mamit. M ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, like epi pataje videyo a pou l ka rive jwenn tout moun. Konsèy pa m m ap bay 2 medam yo, m ta swete pou yo mete tèt yo ansanm paske yo se yon pwodui, enben yo gon bagay y ap transmèt, yo gon mesaj y ap transmèt bay popilasyon ayisyèn nan, m ta swete pou yo sispann bouyi zen paske nan peyi serye nou p ap janm jwenn bagay sa yo. Pa bliye nan sinema pa janm gen trèt, pa janm gen èlmi. Ou menm si w gon konsèy kisa w t ap di, kisa w t ap pote pou Fedna ansanm avèk Fedna, kisa w t ap pote pou Fedna ansanm avèk Christie de sa k pase a. E si w gon konsèy kiyès ou t ap bay li nan moman an. N ap di w mèsi paske w t ap tande nou, m ale, babay, abyento, m ap vini pou yon lòt pwochèn videyo. Toujou rete konekte a chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an nenpòt lè m poste yon videyo pou w ka jwenn li. Mèsi, babay, m ale, tchaw.